Sa k ap fèt, guys? Se Coronavirus, mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a. Se trè, trè, trè funny. No, Fabi, pa fè makak, ok? Videyo jodi a trè senp, ok? Se yon lide n ap al chache nan men nou, bezwen nan men nou, ok? Yon lide nou bezwen nan men nou. So, nou ka wè la, kote nou kanpe la, nou kanpe nan living room nan. So, nou bezwen, nou pral fè kèk chanjman nan living room nan. So, nou bezwen ide nou pou nou di nou kisa nou panse, ok? So, se sa nou bezwen nan men nou, kisa nou panse. Nou gade kisa nou vle e kisa nou pa vle, ok? Kisa nou ale pouse nan fatra, ok? And what you guys think we could put it. Yeah, oh, yes. Yeah, n ap gade, n ap di nou kisa nou renmen, kisa nou pa renmen, ok? Kisa ou vle nou chanje, kisa nou pa renmen nan kay la, nou wè ki ta renmen, ki ta dwe chanje, ok? Nou pa bezwen pè, nou mèt kòmante, kòmante. Kenenpòt ide nou genyen an, kòmante, di sa nou panse, ok? Kisa nou ta renmen chanje, kisa nou pa renmen, nou mèt di l, paske nou pral fè chanjman an, nou poko gen yon lide egzakteman, ok? Men m vle ide pa nou, ok? Alright. So, nou pral kòmanse moutre nou. Hey, hey. Ok, men Lili. Lili. Say hi. Say hi. Say hi. Say hi, how you guys doing? Kòman nou ye? Kòman nou ye, guys? Kòman nou ye, guys? Hello. Yay. Hi, say I'm Alia. Mwen se Alia. Yo konnen w deja. Yo konnen Alia deja. Ok. Alright, se m pral pati a videyo a. Ok, pou kòmanse, ou gade sa, foto, I like it, but Fedza doesn't like it. Ok. Kisa ou panse a? Sa, guys, li renmen li, mwen menm m pa renmen paske li plis sanble bagay ou ka mete nan studio pou chante. So, m pa twò renmen l, m vle l chanje l. Sa nou panse, ok? Sa nou panse. So, should we change this? Sa nou panse? M vle chanje sa, paske m pa twò renmen l, ok? Li pa lèd, li bèl, but li pa sanble l pou la, ok? Anlè tèt sofa, li pa sanble sa. So, lage ide nou, fè m panse, fè m konnen sa nou panse. Okay, so we will change this, right? Yeah, n ap pral chanje. So, what should we put it here? Yeah, fè m konnen, ok, fè nou konnen, n ap pral chanje sa. Si w gon ide, fè nou konnen kisa pou nou mete la, ok? Kisa pou mete? Fè nou konnen. Ok, guys. Ok, ekri anba, ok, kisa you guys want us to put it here, okay? Yeah. So that we're gonna make some change. Ok, what about sa? Mwen pa renmen sa. Yeah, sa. No good, guys. Yes, sa yo, guys, sa nou panse de sa? Sa nou panse? Sa nou panse? I don't like this. It looks too empty. Okay? So, kisa ou panse so nou ka mete right here? Kisa ou panse nou ka mete right here, guys? Yes. Let us know, okay? Nou ka mete la, okay? Okay, sa se need to go. Okay. Kòmante, kòmante. So, mwen vle chanje sa. You say, I need to put vacation. I need to stop to drink. Okay? Ok, sa se yon ti bar ke nou. By the way, ti bar. By the way, okay? Just. Yeah, sa se yon ti bar ke nou gen la. Yon ti bar, tankou lè moun nan vin lakay ou, pou nou ka sèvi moun nan, ok? So, li la, li pa lèd, ti bar la pa lèd. But it's nice. This one is nice. So watch. Yeah, but I wanna remove. Yeah, it's nice. It's okay. This one is li bèl, men n ap retire l, ok? N ap retire l. Li pa lèd, men n ap retire li. Nou bezwen fè yon lòt chanjman, ok? So, fè nou konnen, ok? Fè nou konnen. So, alright? Remove and stop to drink or do not remove? What you guys think? Li di èske l fè retire l, pa bwè ankò, or kite l. Alright. N ap pati pou lòt bò. N ap, Ok, so, nou ale chanje sa. Nou chanje, yeah, chanje, wi. Yeah. But I'm not buying another one, okay? Retire l. I'll put it somewhere else. Yeah. We don't like. Wanna put something here? Yeah. No. Okay. What you guys think about it, though? So, ou konnen, so, Noel ka vini, right? Yeah, Noel ap vini. Noel ap vini, so, we need to make the house to look more Christmas, right? Yeah, yes. Noel ap vini, nou bezwen fè kay la sanble Noel, ok? So, sa nou panse, rido sa, li pa sanble Noel, n ap chanje rido a, ok? N ap chanje li. So, ki color you guys think we should put here? Yeah, ki koulè? Ki koulè, guys? Mwen vle blank and red. White and black, white and red. What you guys think? White and red? Yeah, li vle blan e wouj. Blan e wouj. Blan e wouj? Sa nou panse? Sa nou panse de blan e wouj? Kisa ou panse? Blan e wouj? Blan e wouj is good. Okay. So, we will change this. What about here? Yeah. Nou gen Aliyah foto, so. Yeah, la, nou gen Aliyah, nou gen foto Aliyah la. We need, So, nou bezwen mete. No, we need a big picture here. Yes. Like, m panse nou ka met plis foto, ok? Yeah. Plis foto la. What's in the photo? So, you want Fab in the photo? You want, mwen menm, ou menm Fab, e Lili. Kisa ou vle? Yeah, fè nou konnen. Ok, kisa ou vle, kisa ou panse nou ka mete, Mete la. Mete la, ok? Oh, I'm speaking Creole, huh? Leah. Daddy speaking Creole. Hi. Hi, guys. Good job. Say hi, guys. Aliyah di hi. Kòman nou ye? Hi. Hi. She's nice. Oh, Hi. That's good, Lily. Give Daddy a kiss. Give Daddy a kiss. Hi. Give Daddy a kiss. Hi. You don't want to give Daddy a kiss? Hi. Hi. Yes, Lily. They see you. They see you, okay? You're well, you're well, okay? They see you, okay? Aw. All right. Okay, n ap pati pou la. Here. Wait. Bye. Okay, guys, so, mwen renmen sofa li anpil. Yeah, sofa. So, mwen pa vle chanje sofa, Sofa okay? pa Mwen chanje. renmen sofa. Yes, mwen So, mwen vle chanje sa. Yes. Ok? Mwen trè, trè, trè fatige avèk sa, Montre, ok? montre byen, show good. Ok. Yes, so, sofa vrèman bèl, li bon, ak jan l fèt la, nou renmen li. So, sèlman sa, nou fatige ak sa, n ap chanje sa. Ok? N ap retire sa, nou mete yon ti bagay vrèman klasik la, byen bèl, n ap mete yon bèl bagay sou li, byen bèl, ok? We need a coffee table. Yeah, We need a coffee table. Yon coffee table. So, ou renmen glass or wood? Ou bwa? Yeah, fè yo konnen. Like, Bwa. Ask them what they So, kisa you guys panse? Yeah, nou panse glas ap bon. Glas ap bon ou bwa? Bwa? Vitrin What? ou bwa, whatever. Kòman Kisa ou panse, ok? Also, we need to change the pillow. Yeah. So, yes. So, si nou ale gade rido, Yeah, nou wè rido, yeah, la. We need to change pillow. Pillow. So, Ki color? Si n ap pran wouj, so nou bezwen pillow ki wouj tou, ok? Tankou, like you said, we're gonna put the white, White, maybe white and red. White, yeah, white and red. So the pillow can be Christmas red, stuff. Red and can be black, white too, maybe. Can be, yeah, can mix. Ok. Yes. Alright, pa gen pwoblèm, guys. Dakò. Mesye, dakò, ok? Ok, what about the carpet? Yeah, kisa nou panse? Èske nou mèt chanje carpet la tou? Kisa ou panse avèk carpet? So should we change the carpet? Oh, it's okay. Okay, so this is just the video. So this is the video one. We're gonna have a video two. Okay, shopping, whatever you guys decide we should put here. And we're gonna have a video three showing like decorating, renewing everything, okay? So, kisa ou panse? So, should we chanje sa? Carpet la. Ki color, ki color, wait. Yeah, ki koulè, Ki koulè, ki koulè, Koulè carpet. Ki koulè carpet Pou nou mete la. Ou vle pou nou mete la? Ah, I'm so happy. I'm speaking Creole. Oh my God, I'm so happy. I'm so Yeah, fè nou konnen, kòmante, Mwen trè kontan, trè kontan, guys, trè kontan. Ki koulè carpet nou wè ki pral ansanm avèk sofa lan, ok? M konnen se moun eklere nou ye, moun eklere k ap gade, so fè m konnen ki koulè carpet ki pral avè l, ok? Ok. Yeah, so dezyèm videyo, jan m te di an, dezyèm videyo, n ap pral achte bagay yo, kenpòt sa nou deside an, n ap pral achte. So, Epi. What, should I remove my flag? Yeah, sa e drapo Fabio, ok. Yeah, sa e drapo Fabio ki la avè foto nou. De grenn foto nou. Ok, so li mande nou èske l mèt retire drapo l la, ok. Sorry, m pa gen drapo pa m nan la tou, m poko achte l. Yeah, sa nou panse? Fè nou konnen. Kòmante. Ok, so TV is okay. Yeah, televizyon ok. Televizyon ok. What about the TV stand? TV stand. Nou te panse. Yeah. Nah, TV stand is okay. Nou gen It's okay. TV, TV and TV stand. Wait. Ok, guys. TV and TV stand. Avè sa. Ah, mwen panse is okay. Yeah. Poukisa nou gen timoun? So timoun fè dezòd. Ok? You see? Timoun fè dezòd. Timoun trying to fè dezòd. Timoun fè dezòd, right? Timoun. Lily don't understand what you say. Hi. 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 So, timoun fè dezòd, guys. So, mwen pa vle chanje sa. It's okay, they can damage, they can break it. And nou gen another timoun pou vini. Yeah, timoun k ap vin ankò, timoun yo dezòd, guys. They can make a mess, okay? Mwen pa vle chanje sa. Koulè, yeah, koulè black la, li bon. Nwa la. Okay, so, right here, guys, sa se office mwen. But I don't wanna, It's a mess how to right say, now. It's a mess right here, okay? So, sa se computer pou fè music, okay? But this, I don't wanna change, okay? Mwen pa vle chanje. And right here, sa se peti space ka fè music, okay? Mwen fè music, okay? Gade. So, ka gade. So, mwen pa vle chanje sa. Okay? It's just, you can come, you can translate what I say. Yeah. So, poukisa my office la and living room is together? Yeah, yo ansanm. Okay. So, mwen panse, like, what about putting a curtain? You see here? Rido. A rido. Putting a rido, a closing here. So nobody can see me and I can see nobody right here when I have someone in the house. So what you guys think? Yeah, kisa nou panse si li mete yon rido la? Yeah, pou close, pou fèmen. Yeah, pou l fèmen studio, paske si gen moun ki vin e rekòde, so l pa vle pou No, not deranje. moun. So now it's just me myself. But No, I said like if you have somebody coming to record. Yeah, but I'm you not. know? I'm not gonna bring nobody. Nobody. Now Oh, okay. studio just for me. Okay, I'm not recording Okay, nobody else. Okay. No, nobody. Yeah, so. So, E sa l di. Kisa ou panse? Sa nou panse? Si mèt mete yon rido la, pou separe. Pou separe ou leave it open? Yeah. Sa nou panse? Kòman? Kòmante, guys, kisa ou panse? I have some ideas. Kisa ou panse about console table? How to say console table in Creole? I don't know. Like the glass table. Avèk mirror. Okay, let me see. What you think? Right? Yeah, sa l vle di an, li vle di konsa, on glass. On glass, on bèl glass top. Ton Wi. kontab, ok. Ton kontab la byen, on glass ton kontab, epi n ap mete on gwo glass la, ok? On gwo miwa. Yeah, gwo miwa pou gade miwa, si mwen vle good, you know, if I look très jolie, you know, I need to look at myself, right? Hey, why you laughing? Hey, what's funny? Hey, what's funny? Ah, man. Fastenta. Ou konnen, you guys know what's mean fastenta? They don't know. Translate fastenta. Say what's mean fastenta. What's fastenta? Fastenta. You fastenta. You born Fastenta mean like you kole twòp nan dèyè moun nan, like, nan, okay? This is that, that's what, like, se konsa fastenta mean. Okay. Sa, se sa fastenta vle di, okay? Okay. Anmèdan. So, what else we, so, lakay se twò piti, so pa, it's not gros, it's not big. We don't need to change a lot of things, right? So, but please, silvouplè, guys, ekri anba kisa ou panse, kisa ou, yeah, what you think we should put it and should remove. Yeah, fè nou konnen, kòmante. And pa bliye nou gen timoun, so we don't want nothing that they can break it, you know. Yeah. Nou gen timoun, nou pa vle pyès bagay timoun yo ka kraze, ok? Fè nou konnen, kòmante. But we wanna change the, well, so nou vle chanje living room, you know, Yeah, 'cause nou vle chanje, nou vle mete yon chanjman, ok? Ok, men mete yon lòt frechè. Let me know kisa ou panse, ok? And for the video number 2 shopping, so we be going to Burlington Factory, they have a good stuff. Nou ann ale nan Jerusalem Discount Furniture, they get bon bagay too. Gonna get discount. Yeah, nou pral nan Jerusalem Discount. Okay, Ahmed. So we going. Should take care of us, okay? We're gonna go to Jerusalem, okay? You guys too should go to Jerusalem, okay? Ann ale, Yeah, guys. Pa bliye, m fè reklam pou Jerusalem Discount. Depi nou di Creola Vibes ki voye nou, n ap jwenn discount, ok? Ale achte. Gen bèl bagay la, sofa, tout bagay. Okay? Tout bagay. Yeah, we're gonna get something there, so, okay? And we will make it the rest, right? Should we change the kitchen? Should we change the bathroom? Should we change the room or just the living room? Just the living room. Okay, just the living room for now, okay? And later, N ap chanje sèl okay, salon, later we'll change the room, we'll change the bathroom, change the things, okay? Alright, guys, mèsi pou gade. Mèsi paske nou te gade videyo an. I love you guys. I know you guys love me. Right? Yeah, guys, m konnen nou renmen Fabio. Nou renmen Fabio. I know tout moun renmen Fabio, okay, so. Li fè bon efò jodi a, li pale kèk bon kreyòl li la. Yeah, mwen trè kontan kounye a. Ouh la la, oh. Ok, guys. N ap fini ak videyo la. Si nou te renmen videyo sa, bay videyo sa yon like, yon kòmantè, share videyo a. Epi n ap wè nan next video. Bye. Ok, bye. Bye. Bisous. Mwah..